Bonjou, bonswa tout zanmi Ken Academy yo. Mwen rive lakay ou jodi an ak yon nouvèl chapit. N ap gen la règle des signes. Gen anpil fwa, gen moun ki pèdi swa yon egzamen oubyen yon nòt kèlkonk. Se pa rapò avèk pwoblèm de pa konnen règ dè siy. Men jodi an nou vin avèk yon nouvo ribrik pou ou. Nou pral kalkile ansanm règ dè siy sa yo. Paske anpil fwa egzèsis yo parèt trè fasil, men poutan yon ti mwens, yon ti plis, pèmèt ou pèdi yon kantite de nòt. Nou prale avè m trè rapid. Lè m gen mwens pa mwens, la se yon ti siy miltiplikasyon ki la, menm si w wè l pa ekri. Mwens pa mwens, li toujou ban mwen plis. Mwens pa mwens ban m plis. Plis pa mwens, li ban mwen mwens. Mwens pa plis, li ban mwen mwens ankò. Epi answit, nou gen plis pa plis, li ban mwen plis. An nou al wè ankò dezyèm fason. Lè m gen x plis x, vle di se tankou m te gen 1 ki souzantan la ki pa ekri. Men kòm 1 an pa ekri, ebyen mwen fè adisyon an kanmenm, mwen di 1 plis 1, l ap ban m 2 x. M gen x mwens x, se menm jan an kòm di m gen yon 1 ki souzantan la a menm jan an. 1 sa a souzantan, lòt 1 an tou li souzantan. Lè m gen 1 mwens 1, li ban m 0. M gen x pa x. M gen yon pisans 1 ki pa ekri la. Epi, m ap plis yo. L ap ban mwen x kare. Lè m gen x divize pa x, 1 divize pa 1, li ban m 1. La nou gen les identités remarquables. Fòmil sa yo ankò, se son de fòmil ki trè frekan, sitou nan egzamen, oubyen nan yon pwoblèm ki sitou gen idantite remakab. Si w pa konnen fòmil yo, ou p ap ka rezoud pwoblèm nan, w ap wè ou mare, ou pa konn sa pou fè, ou pa konn kòman pou manyen pwoblèm nan. Lè m gen plis, m gen a plis b elve o kare, l ap ban mwen se a kare, a mwen an la elve o kare, plis 2 a e b, epi plis b elve o kare. Lè m gen a mwens b o kare, m ap gen se a mwen an elve o kare, mwens, siy nan ap chanje la, mwens, paske m gen yon siy mwens la, 2 a, 2 a b, 2 a b, epi plis b o kare. Lè m gen a kare mwens b kare, l ap ban mwen se a mwens b faktè de a plis b. Pa bliye ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne avèk li, pataje, like, konsa ou va sipòte travay la pou l rive pi lwen.